Yeah. Koulè lakay li ye. Yeah, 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 yeah. Koulè lakay li ye. Koulè lakay li ye. Si w bezwen konn sa k ap pase nan tchèmay la, pa ezite abòne sou chanèl sa. Si w bezwen konnen story sou atis yo, pa ezite abòne sou chanèl sa. Koulè lakay li ye, koulè lakay li ye. Koulè lakay li ye, koulè lakay li ye. Youn nan DJ ki fè plis hit. Se youn nan DJ tou ki jwe plis kote. Youn nan DJ ke nou konnen ki genyen plis slogan k ap fè hit a chak fwa ke li menm li lage yo. Se DJ sa tou nou kapab di ki se DJ nimewo 1 peyi a. DJ nimewo 1 nan endistri mizik ayisyèn nan. Non pa mwen se Jean Decius, m ap prezante nou jounal atis yo. E nan sòti jounal nou jodi a, nou pral fè yon ti pale de Tony Mix. Ou menm, si se pou la premyè fwa ke ou branche avèk nou, rete la, gade tout rès videyo a paske l ap enpòtan pou konnen enfòmasyon sa yo. N ap pran yon ti poz epi n ap retounen talè pou ou kapab jwenn plis detay sou Tony Mix. Menm lè w pa lakay ou, ou santi w lakay ou. Gade kote m ye la kounye a la. M nan ofis mwen, wè la. Ak koulè lakay ou, w ap santi w lakay ou. Koulè lakay. Avèk Koulè Lakay, ou santi ke w lakay ou. Ebyen sou chanèl sa, konnen ke ou menm egzakteman ou lakay ou. Ou menm, si w potko fè pati de fanmi sa, ou kapab fè chwa sa kounye a. Klike sou ti bouton wouj ki make subscribe oubyen s'abonner an. Aprè sa, klike sou ti klòch notifikasyon konsa ke w ap abòne avèk nou. W ap jwenn notifikasyon a chak videyo ke nou menm nou lage, YouTube ap voye yon mesaj dirèk ba ou. Avan ke nou antre nan tout detay ke nou pral bay sou Tony Mix yo, nou pral dekouvri avèk mwen kèk atis ki gen mizik yo genyen ki an kou k ap sòti nan jou sila yo k ap vini an. Nou gen Roody Roodboy k ap prepare yon bèl mizik avèk tout videyo kote ke l ap lage mizik sa 24 fevriye k ap vini la. Konsa tou, nou gen Trouble Boy avèk Rebecca Zama k ap prepare yon bèl pwojè. Nou gen Blondy k ap prepare yon mizik tou. Epi nou genyen Florence L. Luce The Boss de Sio k ap prepare yon remix ke nou konnen mizik sa li menm li te fèt deja. E mizik sa, ki mizik li ye? Se mizik Steve J. Bryant ke Florence li menm l ap patisipe avèk tout Andy Beats nan remix Bal Tout lan. Nou gen Tony Mix ki se DJ nimewo 1 peyi an, nou konnen ki an Florid aktyèlman la, k ap fè anpil toune, k ap jwe anpil kote. Nou vide nan pwogram yo, tout pwogram yo, yo toujou full. Nou kapab konnen ke Tony Mix li an kolaborasyon avèk Kodak Black pou le moman kounye a. Nou pa konnen si y ap prepare yon bagay, men nou kapab wè ke yo fè foto ansanm e gen kèk bagay m panse ke k ap prepare. Nou pral rive nan pwen ke nou bezwen rive sou Tony Mix la. Nou wè Tony Mix tou dènyèman la, l ap byen pase an Florid, tout kote l pase, tout kote l al jwe, se eksplwa ke l ap fè avèk chak grenn mizik ke li menm swa li patisipe oubyen jan l DJ, se hit, se ravaj ke l ap fè tout kote li pase. Tony Mix fèk lage yon ti videyo sou Instagram li kote ke li lage yon kapsyon anba videyo sa yo. Fè konnen ke li menm li se Tony Hit. Sa vle di nou pa bezwen rele l lòt jan ankò, rele li Tony Hit. Sa se youn. Nan sa ke Tony Mix li menm li te ekri anba videyo a, li kapte atirans tout moun. Li fin di ke rele li Tony Hit, aprè sa li di konsa ke ou ka wè mennaj ou k ap pwonmen devan m. Ebyen, pou ki rezon ke l di sa? M pral fè nou gade videyo a byen, n ap wè rezon ki fè Tony Mix li menm li di sa. Atansyon! Waw! Waw, gade bèl fanm, gade bèl fanm nan Nepoz. Nepoz, make some noise! I love you. I love you guys. Thank you. Make some noise! Make some noise! Vwala, se konsa ke nou menm nou t ap gade videyo a, nou wè ke medam yo, yo awoyo, medam yo tèlman ap gouye devan Tony Mix, yo tèlman ap bay plezi, Tony Mix pa menm konn kisa pou l fè ankò. Misye, èske nou mele? Nou pa konnen. Èske ou menm pandan w ap gade videyo sa, ou wè mennaj ou la? Humm! Gade byen wi! Medam yo felisitasyon paske nou toujou ale pou nou ankouraje Tony Mix nan tout sa ke l ap fè. Pa bliye, pase avèk mennaj nou, oubyen di mennaj nou ki kote nou prale, pou sa pa fè zen. Pou lè yo wè nou nan videyo, pou sa pa pote anpil pwoblèm, anpil tèt chaje. Ebyen, tout fanatik Koulè Lakay yo, lage nan kòmantè, di m kisa nou panse de Tony Mix avèk kolaborasyon li ansanm avèk Kodak Black. N ap raple nou ke Kodak Black, li te nan prizon, se yon atis ayisyen k ap evolye Ozetazini Damerik. Donk, li te nan prizon tou dènye tan, yo lage li. Bon, kounye a nou swete ke Kodak Black li menm, siksè nan karyè li. Nou te wè yon videyo kote ke Kodak Black li menm, li te live avèk Fat Joe e yo t ap pale ansanm, kote ke Kodak Black di konsa ke li panse ke li menm li kapab panse nan rekonstwi Ayiti. Di m kisa nou panse sou sa tou. Se la ke mwen menm, mwen lage nou. N ap wè pwochèn fwa pou yon lòt videyo. Pa bliye, yon like, kòmantè nou, li enpòtan anpil pou nou menm, pou nou kapab grandi chanèl sila e pou kapab sipòte nou nan travay ke n ap fè a. Mèsi paske w fè chwa Koulè Lakay. N ap wè byento pou yon lòt videyo.